Byenvini sou chanèl k ap veyikile enfòmasyon toupatou nan peyi Dayiti kou aletranje. Ebyen, ou menm ki poko fè pati de kominote nou an, fè sa kounya, abòne, mete notifikasyon sou tout. E ou menm ki abòne deja, n ap di w mèsi, kontinye enfòme avèk Koze Lakay Info. Ebyen, medam e mesye, dosye Jamayik sa, se yon dosye ki genlè pa nan avantaj e Ariel Henry, paske Ariel Henry riske pèdi pouvwa. Ebyen, selon rapò ke New York Times soti, ebyen, ta sanble ke 11, 12, 13 k ap vini an la, ebyen, Milord Maniga li menm te deside pou l jwe jwèt e PM Ariel Henry a, pase jeneralman 12, 13, Milord Maniga ta dwe a Kingston, men akoz de politik Pierre Esperance avèk Magalie Comeau, ebyen, ki soti yon rapò ke tout moun sa yo gen pou al patisipe nan rankont ke CARICOM ap òganize a. Ebyen, selon enfòmasyon, sa Ariel Henry li menm li jwenn yon apèl ki ta fè kwè ke patwon entènasyonal yo, ebyen, yo fè l konnen ke moun Washington, ebyen, staff e gouvènman Washington nan, ebyen, li pa nan avantaj yo ankò, ok? Ariel Henry pa gen pyès avantaj pou gouvènman a Washington nan. Donk, Ariel Henry riske pèdi pouvwa l la, pase pouvwa Ariel Henry menase, pase Milord Maniga ki se prezidant HTC a li menm, ebyen, li te dwe rann li a Kingston, ok, pou l t al patisipe nan yon reyinyon, pase HTC a li menm, e se li ki prezidan l, ebyen, li ta pral reprezante HTC, ebyen, e New York Times soti rapò a ke yo deside pou rankont CARICOM ap fè a Jamayik la pou Ariel Henry patisipe. Donk, wè dosye Jamayik sa, se yon dosye, li pa nan avantaj nou, men, depi nou pa wè tèt Ariel Henry, n ap gon soupir, n ap gon soulajman. Men, jeneralman, sa CARICOM pral mete a la, se pa pi bon l ap pi bon. Ok? Si Ariel Henry pran bwa kale a Jamayik, epi se Milord Maniga yo enstale, ou pa panse se Lèzetazini ki pral dirije, menm jan nèg yo te pran avoka, nèg André Michel yo. Nèg yo sapata djòl li, ap fè moun nan di yon seri bagay ke li menm li pa ka menm repete ankò, tèlman li pa gen dan nan bouch li pou l repete yo. Ebyen, se sa k rive la. Milord Maniga yo pa pase l pataswèl non, Ameriken pa pase l pataswèl, paske se yon moun ki manipile, ki pa mal pou manipile. Ebyen, se sa ki rive e Milord Maniga. Ebyen, ta sanble ke CEP li menm, yo desi de konpòtman Ariel Henry anvè HTC. Sa vle di, konpòtman Ariel Henry prezante vè HTC se yon konpòteman konplomatik. Ok, lè nou di konplomatik, ebyen, ta sanble ke Ariel Henry li menm, l ap moute tèt gouvènman l lan, tout manm nan gouvènman l lan, pou vote kont Milord Maniga, se gon challenge ant pou moun ki pral pran, ki pral kenbe tèt pouvwa an atandan ke yo fè eleksyon. Ebyen, ta sanble ke Ariel Henry li menm gentan santi ke dyalòg ki pral fèt a Jamayik la, l pap bon pou li. Pase, pa bliye, Ariel Henry gentan deplase, a vle di l al pran plezi l, pou l tann 11, 12, 13, pase reyinyon sa li menm l ap òganize pandan 3 jou, bon, ki 3 jou, 3 jou ap diskite pwoblèm peyi a, alòske se pa anndan peyi a, nou pa konn sa k ap pase nan peyi a. Ok, CARICOM pa konn anyen k ap pase nan peyi a. Lè yon grenn foto fèt, ebyen, se prezante tout vye imaj de peyi a, men nou pa konn sa k ap pase anndan peyi a. Sitiyasyon an nou pa konnen l. Lè nou chwazi mete yon, lè nou chwazi ap sponsorize yon gouvènman gang, ebyen, nou panse pèp la li menm, e li nan, li, tout pousantaj popilasyon an nèt an favè gang sa. Ebyen, se sa k rive. Ebyen, ta sanble ke CEP li menm, li pa kontan de konpòtman Ariel Henry anvè HTC, kote nou konnen ke Milord Maniga li menm se prezidan HTC a. Ebyen, e nan dosye pou antre a Jamayik la la, pa gen avantaj pou Ariel Henry. Donk, Ariel Henry menase, pouvwa l menase, paske Ariel Henry li menm, e selon apèl patwon entènasyonal li, jan nou te di w la, patwon Ariel Henry entènasyonal, ebyen, ta fè misye gentan kwè. Pa bliye, gen plizyè eta nan Lèzetazini, e se pa tout eta yo ki gen menm bagay. M pral di nou yon grenn bagay, gon bagay k ap pase nan Lèzetazini la. Tout eta yo, akoz de bagay Biden, Biden sa, pwogram sa, detanzantan e devan jij, eta yo devan jij pou dosye Biden sa. Pase gen eta ki pa dakò dosye 30 mil moun sa pa mwa sa. Ki pa dakò l. Donk, eta Washington yo, gouvènman Washington nan, ebyen, yo deplè kont Ariel Henry an favè de konpòtman Ariel Henry ap mennen nan peyi Dayiti. De sa Ariel Henry ap mennen kont HTC ke nou konnen Milord Maniga se prezidant. Ebyen, ta sanble ke Washington deside avèk CARICOM. pou gon chita pale pou yo konnen kiyès y ap reprezante e pou kenbe gouvènman pou tann eleksyon. Ebyen, ann tann yon ti detay, n ap retounen nan yon ti tan ki pa twò lwen. Pou batay pou yo. E m ap vrèman felisite pastè Gregory Toussaint, ebyen, ki di fòk sa chanje. Yon peyi, si w se yon pastè, peyi w pa byen mache, p ap fonksyone, ou pa ka pastè pou w ap kanpe w ap gade sa konsa. Fòk w batay pou yo. Dayè isit Ozetazini se pastè yo ki mobilize moun pou al vote, se pastè yo ki mete moun tout lajounen nan lari lè gen revandikasyon ki gen rapò a byennèt pèp la. Monchè Stanley nou vrèman vrèman kontan nap di pastè Kayo bèl bon travay nap di pastè Gregory bon travay e gen lòt pastè gen plizyè lòt pastè la gen menm pastè an Ayiti la ki vle rantre lan batay la nap mande tout pastè yo pou nou fè yon sèl direksyon paske fòs peyi a nou genyenl nan men nou se pèp la e chanjman peyi an nou genyenl nan men nou se pèp la se poutèt sa ke nap felisite tout pastè yo kap rantre lan batay sa ki konprann ke chanjman peyi an Li pa ka fèt san ke pèp la pa denonse yo, san ke pèp la pa kanpe nan batay la. E nou vrèman avèk yon jwa, nou kapab di bravo a tout pastè ki konprann ke yon pèp depan de yo, ou pa ka di m ou se yon dirijan legliz, ou la pou ou ede pèp, men ou jis ap pale nan tèt pèp lan, pandan ke pèp la ap mouri, men w ap gade l, l ap gade w, w ap di yo priye. Nou di vrèman felisitasyon avèk ekip pastè sa yo. Dimanch le 11, le 11 Stanley, le 11 jen, nou genyen Sébastien Carrière nan Kanada nou vle retire an Ayiti. Le 11 jen, n ap tann tout moun a 4 è, a 4 è. Pastè Gregory rantre nan batay la, li vle batay pou peyi an, nou pral batay pou peyi an, nou mande lòt pastè pou rantre, Pa fè soudòrèy, ou gen yon pèp devan w, vini nou batay. Randevou on 1100 Kremazi. 1100 Kremazi. N ap tann tout moun. Nou bezwen minimòm 2000 moun pou lan lari, pou bloke, pou mande, pou pale avèk le gouvènman di Kanada. Paske fòk nou kraze ti monopòl yo vle fonde an, kote ke yo panse yo te kapab pran peyi a pou yo mete nou deyò. Enben nou menm nou di nou menm antanke dyaspora, n ap tounen lakay nou. Nou vle rezoud pwoblèm lakay nou. E pou mobilizasyon sa a, mwen m panse ke li enpòtan ke premyèman, nou mande gouvènman Kanada a, poukisa tout moun ki te kreye gang yo de 2017 jiskaske yo touye prezidan Jovenel Moïse 2021, poukisa anbasad di Kanada an Ayiti ap pwoteje yo jiskaprezan? Nou konnen se André Michel ki kreye gang yo, se Nenel Cassy, se Ricard Pierre, se Reginald Boulos, se Dimitri Vorbe, se Jean Marie Vorbe, se Sorel Jacinthe elatriye. Poukisa 23 mwa aprè, Kanada ki di li vle ede nou, li poko janm ede nou? A e premye kesyon an. Dezyèm kesyon an nan manifestasyon sa a, poukisa depi 23 mwa Kanada pa vle bay lame avèk lapolis Dayiti zam ke yo bezwen pou al demantle gang yo? Kanada bay Ikrèn 400 milyon dola ameriken zam. Kanada bay Ikrèn tank. Kanada bay Ikrèn tout kalite zam ke l bezwen. Nou menm nou pa bezwen anpil zam pou nou kraze gang yo. Nou bezwen 2 elikoptè de konba A 6. Nou bezwen 400 mitrayèt 50. Nou bezwen 15 cha daso. Nou bezwen 400 RPG. Tout sa m sot di w la ke nou bezwen an matyè dekipman militè ak zam pou nou kraze gang yo, nou menm nou pa bezwen entèvansyon militè, li pa koute 80 milyon dola ameriken. Kisa Kanada pa ka ban nou la a? Donk fò nèg yo sispann pase nou nan betiz. Si y ap mennen yon politik rasis pa rapò a moun nwa peyi Dayiti, ke yo di li, men jwèt ipokrit sa a fòk yo sispann li. Stanley, ou konnen kòman ke pou w fè kanpay. Ou konn kòman ke maketing nan fèt e kòman respè kapab vini, sitou a lechèl entènasyonal. Èske w pa panse enfliyans pastè yo avèk fidèl yo kapab mennen yon gwo chanjman pou Ayiti? Bon se yon bagay obligatwa ke l ye. Depi pastè yo antre nan batay la pa gen lòt opsyon. Batay la prale nan direksyon ke pastè yo di. Donk si pastè a se yon pastè Bondye ke l ye, si pastè a se yon pastè k ap akonpanye pèp Bondye a, pastè a dwe wè kiyès ki mete gang yo depi 6 zan k ap boule mache a machandiz ti machann, k anpeche ti machann al okipe afè lavi yo nan lari a, k ap boule kamyonèt malere, taksi malere, k ap anpeche elèv lekòl al lekòl, k ap boule lekòl e k ap badijonnen lekòl a matyè fekal. Se tout moun sa yo ki t ap boule peyi a pandan 6 an. Se yo menm ki tiye prezidan ki sou pouvwa jounen jodi a. On pastè k ap defann pèp Bondye a, se mennen pèp Bondye a nan direksyon chanjman an, nan direksyon Bwa Kale a. Egzakteman, e pastè yo, yo vle ke sa chanje, e ankò yon gwo kout bravo. Nou prale enpe pli lwen. Dosye Evalière Beauplan, èske grimasri ki fèt an Ayiti an, èske yo ka, yo vrèman touche Evalière Beauplan, Stanley? Oditè, E nou sa poze yon bèl kesyon la, yon oditè pran son pou konprann repons lan. Evalière Beauplan genyen yon vila ke l bati nan Tòsèl. Tòsèl kote l bati vila a, se la ke Vitelhomme kontwole. Mèt Tòsèl, monte desann Tòsèl, tout aktivite nan Tòsèl depann de chèf de gang Vitelhomme. Tout moun serye, tout zotobre ki te rete nan Tòsèl, kite Tòsèl. Donk, kesyon, premye kesyon ke w pral poze tèt ou, kijan fè Evalière Beauplan alèz toujou nan Tòsèl? On sèl jan pou Evalière Beauplan alèz nan Tòsèl, sa vle di ke li gen rapò avèk Vitelhomme Innocent. Pa gen lòt jan pou misye kontinye. Non sèlman misye rete Tòsèl, Evalière Beauplan, li kontinye ap fè reyinyon politik nan Tòsèl. Donk, lè Evalière Beauplan vin deklare nan figi moun ke gen moun ki vin atake lakay li, premye kesyon ke w dwe mande tèt ou, èske se yon goumen ki fèt nan reyinyon politik kay Evalière Beauplan nan afè separasyon pouvwa? Paske nou tout sonje nou tande nan radyo, Vitelhomme Innocent te di konsa ke li te konn reyini avèk Ariel nan otèl El Rancho, nan otèl, nan Caribbean Center e kay depite Dèlma 75 lan, anvan, pandan e aprè yo touye prezidan Jovenel Moïse. Ou sonje ke sekretè jeneral palè a, Josué Pierre Louis, te envite Vitelhomme pou vin diskite separasyon pouvwa. Paske Vitelhomme di w klèman ke se san ki fè koule a ki kreye pouvwa ki la a. E li menm li ede yo nan fè san koule pou pouvwa a te monte. Yo te pwomèt li 2 direksyon jeneral, yo te pwomèt li meri Taba avèk kach ke yo pa ba li. Etan done nan reyinyon ki fèt nan Karibe a avèk Madan Maniga semèn pase a, youn nan bagay ki te dwe diskite, se kòman Ariel pral ouvè gouvènman an bay tout moun sa yo, pou ba yo ministè, pou ba yo direksyon. Ok, jeneralman nan dimansyon ke peyi a prale la, nou pa ka di èske son van e chanjman ki soufle. Pase Ariel Henry tonbe si menm Ameriken pa kraze, gouvènman ameriken an pa kraze. Donk, y ap toujou ka mete yon lòt asasen sou pye. E toutan y ap mete asasen sou pye, nou menm n ap viktim anba yo. Donk, si nou menm, nou pa pran angajman nou avèk bwa kale sa pou nou kanpe, pou nou di non, nou p ap bay pyès gang avantaj pase sou nou, ebyen, peyi ap kontinye antre nan tou. Pase Lèzetazini li menm, a chak fwa ke yon gang deplè aksyon ke l ap mennen, ap mennen, ki pa nan avantaj li, l ap desann ou, l ap mete yon lòt ankò. Men kounye a, l pa mete yon yonn ki ka panse non, l mete yon granmoun 83 lane. ki pral pran direksyon gouvènman la pou dirije, ebyen tout zòd Milord Maniga se ap lòd e gouvènman ameriken an, gouvènman caricom nan, ok. Donk se caricom ki pral dirije gouvènman sa la klè. Donk Ariel Henry li menm, li gon yon kras potansyèl pou l ka pale, men Milord Maniga gentan fini, yon moun li menm menm twalèt li l pa ka fè. Pou Milord Maniga al nan twalèt, se mennen pou yo mennen l. Donk gouvènman sa ki si Milord Maniga efektivman, ebyen, nan tèt gouvènman, se ke nou fouti. Donk, si nou menm nou pa kanpe avèk dosye Bwa Kale sa pou nou batay kif kif, pou nou di non o gang a sapat yo, gang a vès yo, ebyen nou fèk kare nan pwoblèm. Ebyen, n ap kanpe goumen Bwa Kale. Pa bliye w sou Koze Lakay Enfo, kèlkeswa kote w ye, Brezil, Kanada, Chili, Meksik, Sendomeng, ebyen se la w ap enfòme avèk chanèl pa w la.